Mwen gen anpil Ayisyen k ap bat bravo pandan w Brezil, m ta renmen w fè yon ti sispann. Kite moun yo regle zafè yo. Kisa k pase la mesye dam yè? Nan 2 gwoup sa yo, m sot site la ba nou an, m pa t vle site yo twòp twòp bagay. Mesye sa yo ap batay pou yo pran teritwa menm jan nou wè Viv Ansanm ap fè l Ayiti. Pandan mesye yo ap bat pou yo pran kèk bagay, n ap di w sa ki kòmanse pa P a, li se gwoup ki kreye San Paolo. Sa nou ki konnen ki kòmanse pa kòmand lan, ebyen se pou Rio de Janeiro. Kisa k pase? P pran kontwòl Rio de Janeiro paske l gen plis lajan, l gen plis kisa ankò, men kòmand lan, wouj la k ap chèche retire moun sa yo, k ap konbat, pran lòt pozisyon, pran lòt teritwa, mesye sa yo te nan yon misyon. Alò kòmand wouj ki plis viktim ye a nan sa k rive Brezil la. Ebyen, pandan kòmand wouj te an misyon pou l al pati dèyè mesye yo, pou l avanse, pou l pran teritwa, menm jan nou kapab konsidere Larisi avèk Ikrèn, pandan l ap fonse, ebyen, lapolis, mesye dam, nou konnen sitwayen sa ki se Castro, ki se Claudio Castro, ki se gouvènè lòt bò Rio a, misye fè pati opozisyon an, se youn nan moun ki ansyen prezidan, se moun ansyen prezidan. Nan jou ki sot pase yo, mesye dam, lè m di nan jou ki sot pase an, nou di nan mwa jwen konbyen yo, Lèzetazini Damerik avèk Donald Trump te pral mande peyi Brezil, m pral esplike nou wi, m pral esplike nou kisa lapolis fè. Te pral mande peyi Brezil pou l mete mesye dam sa yo nan lis tewo. Menm jan nou wè sa k ap pase Venezyela. Lè Etazini pa tann Venezyela k mete moun li yo nan tewo non, li gentan plase yo sou tewo, se sa k fè nou kapab wè li ap frape nan Karayib la la, li tiko tiko, l ap presyone Nicolas Maduro pou l wè si l te kapab rive, nou konprann kou a. Ebyen, Lèzetazini te pral mande Brezil pou l mete 2 gwoup sa, 2 gwoup rival sa, ki nan konpetisyon, k ap fè ti pay la, ti poud la pou ale ann Ewop, pou ale Lèzetazini. Li pral mande pou yo mete l nan gwoup tewo. Brezil pral refize kategorikman, yo p ap mete yo. Ki sa k pase la a, mesye dam, mwen vle nou konprann. Se sa k fè sa k ap fèt la a, se yon bagay ki politikman estratejik. Nan jou yo pandan prezidan Lula te Malezi, li te pral fè yon deklarasyon kote li te pral di mesye dam sa yo viktim, m pral pale nou de sa. Ebyen, opozisyon an pral atake kote menm gouvènman sa, mesye dam, Olanndi Deoze, nou salye w zanmi m, anpil respè bro. Mito Olivier, nou salye w. Dener Bazil, respè. Ebyen, kisa k pase pou m pa pèdi fil ide a? Pandan prezidan lòt bò a, li fè yon deklarasyon, ebyen opozisyon an pran l. Opozisyon an, pitit ansyen prezidan an menm deklare, li di pou Etazini frape mesye sa yo ki Rio de Janeiro. Ok? Kounya la, kisa k pase mesye dam? Etazini ap frape la, se sa k fè te gen nan yon pòs mwen te di, Sa nou wè kap pase Etazini ap fè Venezuela fò n fè atansyon pou li pa tou itilize l pou l demoti destabilize gouvènman ki la. E se si jodi a mwen pral wè sou televizyon, mwen pral wè sou jounal, gen yon ansyen chèf CIA Lèzetazini sou gouvènman Donald Trump lan an 2017, misye te chèf CIA. Misye deklare ke Lèzetazini itilize lajan lajan pèp ameriken an pou l destabilize gouvènman Brezil la la. Tande sa m di nou. M wè l sou jounal, lè fini m pral tcheke l pou nou pou m pataje l avèk nou mesye dam. Ok, pou m pataje l avè nou. Kote yon ansyen chèf CIA sou gouvènman, ansyen gouvènman 2017 sitwayen sa a ki se Donald Trump, kote misye pral deklare ke Lèzetazini itilize lajan lajan pèp la ameriken an pou l destabilize peyi Brezil atravè CIA. Se pa mwen k di l, se jounal. Lè fini m ap pataje l avè nou. Kisa k pase la, mesye dam? Piske gouvènman ki sou pouvwa a la, mesye dam, li kont bagay sa yo. Se youn nan bagay mwen toujou di nou, Brezil ka gen Nikleyè a wi, men sitwayen ki la a gen dwa pa pèmèt li. Granmoun tèt blanch lan gen dwa pa pèmèt li paske politik misye diferan.